Hello, bonswa, bonjou, kòman nou ye? Se Sophie Love ki antre lakay nou pou yon lòt videyo. Avan tou mwen vle salye nou tout e di nou tout mèsi davwa ke nou sipòte m e mwen rive 1K. So, kontinye sipòte m epi mwen ap toujou vini avèk bèl videyo pou nou. Jodi a nou pral pale de 4 manti fanm renmen bay gason. E rete branche avèk intro m nan, m ap retounen talè. Lè 2 moun antre nan yon relasyon, se youn ki renmen lòt. Depi ke w kòmanse relasyon w nan manti, verite ap kraze l kanmenm. E jodi a mwen vle enimere 4 manti ke fi renmen bay gason. Se pa tout fi, men majorite fi renmen bay gason 4 manti sa yo. Premye manti fi renmen bay gason, se lè fi an di cheri mwen vyèj. Le pli souvan, se lè nèg la koutize fi sa. Epi gen gason ki konn fè erè, ki konn poze kesyon sa tou, k ap poze fi a si l vyèj. E gen de fi ki yon ti jan pafwa yo konn pè, yo panse ke si yo di nèg lan yo pa vyèj, sa vle di nèg la p ap kontinye koutize yo. Epi fi sa oblije ba w manti ki pa yon nesesè ditou, sa pa nesesè pou si moun nan renmen w, e se pa vyèj lan ki ap fè li rete ansanm avèk ou. E nou konn wè fi an konn di nèg la, mwen vyèj. E se pi gwo erè yon fi fè, paske si w renmen nèg sa, ou di ou renmen yon nèg, vre pa vle, l ap antre nan relasyon seksyèl ansanm avè w kanmenm. Li pa antre jodi, li pa antre demen, men gon lè, l ap wè Jessica kanmenm. E pafwa, nou konnen, e mesye yo konn ap tann vrèman, men gen gason ki konn vrèman pa gen pasyans. Ou menm fi, fè anpil atansyon, anpil prekosyon, pa bay manti sa, si w konnen w renmen nèg sa kanmenm, e ou renmen nèg sa, gon jou k ap rive, l ap dekouvri ke ou pa vyèj, la, li gen plis chans pou relasyon an kraze. Ok? Dezyèm manti fi renmen bay gason, se lè fi an di, cheri, mwen gen règ mwen. Le pli souvan, se lè nèg lan mennen fi an sòti, epi li gen gason ki toujou ap tann kilè pou fi an antre nan relasyon ansanm avèk li, gen gason ki, you know, ki toujou ap bezwen pou bay fi an ba li prèv. E fi an li menm, li pa vle ale dirèk ansanm avèk nèg lan, li di nèg la, mwen gen règ mwen, de fason ke pou nèg lan ka pa e antre nan relasyon ansanm avèk li. Erè ke nou fè medam, menm lè ke ou t avèk yon nèg ou wè li dèyè Jessica l pa gen pasyans, se pou ou kap mete nèg la chita w pale avè l di ou poko prè, ou poko prè pou antre nan relasyon seksyèl avè l, ou pa bezwen bay manti ke ou gen règ ou. Pafwa nou konnen se youn nan fason pou fè nèg la fè bak, paske anpil gason renmen, pa renmen koze règ sa, yo oblije fè bak. Ok, men to ou ta, si w ap plede ba nèg la manti sa tout tan, l ap vin dekouvri, l ap di, oh, kòman fè chak lè m ap rankontre ansanm avèk ou, w ap di ou gen règ. La, nèg lan, ou pa janm konnen, l ka al nan pase men, epi lè l al manyen Jessica, li wè Jessica pa gen okenn baboukèt ki mare nan bouch li. Ou gen plis chans, nèg la gen pou l mache. Jan de manti sa yo, medam, li pa bon. Twazyèm manti fi renmen bay gason, se lè fi an di, cheri, mwen ansent. Le pli souvan, lè medam yo bay manti sa, fi, lè m di medam yo, gen eksepsyon, fi ki renmen bay manti sa, sa se lè ke fi an ap di m ap wè si mennaj mwen renmen m vrèman. M ap wè si mari m renmen m vrèman. Epi wè fi an kòmanse gen moutre nèg la ke li malad, li gen ti malèz, li anvi manje, e li anvi manje, whatever, whatever sa pitit lan fè l anvi manje, fè nèg la konnen ke li ansent vrèman. Se pi gwo erè ke ou fè, ou menm fi ki konn abitye fè sa. Pafwa gen nèg lan ki konn vini pou l fè yon bagay serye avè w, e lè ou di l ou ansent lan, an konprenan ke w pral panse ke nèg sa a pral mache, li pral di non, m pako prè pou m fè timoun, poutan nèg sa a se sa l t ap tann. Wè nèg sa a gentan rele fanmi l, rele zanmi l, fè tout moun konnen ke mennaj li oubyen madanm ni ansent. Epi se alò ou pral rele nèg sa a pou w ap di nèg la, oh non, se te yon trik, mwen te bezwen wè si w te renmen m vrèman. Epi nèg sa a li vin santi li wont devan tout fanmi l, paske li te gentan bay nouvèl lan. Ok? So la ou blese kè nèg la, ou kraze kè nèg sa a. Le jou ou ta vin ansent pou nèg sa a vrèman, nèg sa a p ap kwè w, li p ap fè w konfyans. So li pa bon, prefere ke, you know, ou chèche yon lòt fason pou teste nèg ou pou wè si nèg la renmen w. Men pou di nèg la ou ansent, sa se yon gwo bagay li ye, paske nèg sa, li p ap kwè w lè ke w ansent ankò, ok? Sa se sa, nou genyen 4 bagay ke 4 gwo manti, sa m rele sa yo gwo manti, men nou konnen konn genyen lòt manti ankò. E katriyèm e dènye manti, fi renmen bay gason, se lè fi an di cheri mwen renmen w. Nou pral di, si moun nan di l renmen moun nan, li renmen l. Kite m di w, anpil fi lè yo di yo renmen yon gason, yo renmen l vrèman. Men gen yon ti pousantaj, lè yo di w nèg yo renmen, yo pa renmen nèg la tout kè yo, yo renmen nèg la pou sa nèg la posede, pou nèg la okipe yo, yo renmen nèg la pou lajan yo, men yo pa renmen nèg la vrèman. Imajine w, yon fi di w li renmen yon gason oubyen, ok, yon fi di w li renmen yon nèg epi pou l pa janm prezante fanmi l, zanmi l, epi pou wè fi sa ap di, oh, m pa renmen etikèt. Kite m di w mesye, si w renmen avèk yon fanm, l ap di w li pa renmen etikèt, li pa renmen tag, pa egzanp, li pa vle moun konnen. Fi sa, li pa renmen w vrèman. Paske majorite fi, yo renmen afiche yo a mennaj yo. Yo renmen afiche yo a mari yo. Nèg ke yo renmen an, y ap afiche yo. Si w wè yon fi di li pa renmen etikèt, fi sa pa renmen w. Sa se katriyèm manti, nou mete li an dènye pozisyon paske nou konnen anpil fi lè yo di yo renmen, yo renmen tout bon, men manti sa gen de twa fanm ki konn bay manti sa lè yo di yo renmen yon nèg, yo pa renmen nèg la tout bon. C'est tout, guys, e mèsi ou menm ki te pran tan pou te gade videyo a jiska la fen. Kontinye, e si w pa abòne nan chanèl la, abòne, epi kòmante anba videyo a, e di mwen ki lòt manti ankò fi konn bay gason, e mesye yo, m ap mande w pou kore mwen, E si nou konn abitye jwenn jan de manti sa yo, e kòmante anba live, anba videyo a, epi abòne, ban mwen yon ti thumbs up, ok? Fòk nou kòmante, fòk nou like, epi subscribe sou chanèl la pou nou ka grandi fanmi an. Mèsi, à la prochaine, se te Sophie Love. Ciao!